Bonjou, bonswa. Sa depann de lè n gen posiblite pou n gade videyo sa. M ap mande n jis pataje l pou plis moun ka tande l, pou ka motive plis moun toujou. Men m vle fon ti pale sou kesyon manifestasyon ke sektè pwotestan pran inisyativ pou y al pran beton demen dimanch lan. Sa fè m tris. Sa fè m vrèman tris. Rezon sa fè m tris, se paske nou ki se anbasadè Jezi Kris sou tè a, nou ki se limyè ke Jezi t ap pale nan Matye 5 vèsè 14 a 16 la, e vèsè 16 la menm, li pale, li di, Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres, vos bonnes œuvres, et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Lòske pèp la, moun ki bò kote w la antouraj ou, wè bòn èv ou, w ap poze de bòn aksyon, e yo menm yo pral glorifye Bondye. Men mesye, sa nou pral fè a la, èske pèp la pral jwenn yon bòn èv ladan l pou glorifye Bondye ladan l? Imajine nou pran pozisyon. Antanke kretyen nou pa dwe gen pozisyon. Lè pou nou te pran pozisyon nou pa t janm pran l. Se pa kounye a pou nou ta pran l nan lè manda pral fini. Imajine nou, mwen m pa la pou ni prezidan, ni pou sesi. Mwen sa k fè m mal, se paske kòmsi demen dimanch lan, yon jou espesyal pou n adore Bondye, pou n bay Bondye glwa li menm sèl ki merite, ke n rezève pou Bondye, pou n fè tout tan nan tout detay nou. Epi jou sa, nou pran mesye pou n al manifeste, pou n al revòlte kont yon sektè pouvwa. Men sa fè m tris. Paske nòmalman, lè m ap gade, lontan, pou yon moun kòmsi t ap gouvène peyi an, li te dwe yon òm de Dye. Nou wè l klè, Sayil, se te yon òm de Dye l te ye. O kou de la wout, li detounen David, vin pran tèt peyi an. Se te yon òm de Dye. Des juges, se te des hommes de Dieu. Samuel, à titre d'exemple. Tout moun ki te pou wa, ou te kòmsi se Bondye te pou chwazi, te pou mete l. Men sa k pase, nou menm, antanke 52 pousan nan yon peyi, nou lèse peyi a nan men yon bann nèg. Se apre kòmsi lè sa pa bon, e lè sa nou vle kanpe, nou vle revandike. Mesye, sa k nan pòch nou an remèt li. E m santi Bondye ap revòlte kont nou. Bondye ap revòlte kont nou paske nou pran pèp la nou endui l dan lerè. Imajine n nan eleksyon te bay Jovenel kòm prezidan. Te gen yon òm de Dye ki se Maxo Joseph, li te an setyèm pozisyon. Imajine n sa n te fè pou li. Èske nou janm te kòmsi asanble nou an, pèp la, sektè pwotestan, èske yon jou nou te kanpe pou nou te fè yon mach nan tout peyi a pou n di wi, ann bay òm de Dye sa chans nan peyi a pou yon lòt chanjman pou peyi a? Men non, nou t ap kritike l, sa di òm de Dye pa dwe pran pouvwa, epi kounye a òm de Dye pa dwe pran pouvwa, òm de Dye pa dwe dirije peyi, epi kounye a lèske nou pran kòmsi yon nèg ki sot nan mond lan, l ap dirije jan l vle kounye a nou menm, nou vle kanpe. Kote n te ye? Kote n te ye anvan l te eli an? 52 pousan. Si nou tout t ap mobilize, legliz nou t ap mobilize, zòn lakay nou, asanble nou, fè kwazad pou n t ap pale de òm sa, pou de prezidan peyi sa, e la n t ap ye? Menm si l t ap fè erè, men gen erè l pa t ap fè. Nou pa t janm ba l yon chans. Nou pa t janm ba sektè pa nou yon chans. Epi kounye a, nou vle kanpe kont yon prezidan. Di m byen, a ki figi menm ke n ka kanpe anfas prezidan sa pou n di Jezi renmen n? A ki figi ke n ka kanpe anfas patizan l yo pou n di Jezi renmen yo, pandan n te kanpe anfas yo? Men mesye, resezi n. E m ap di chak grenn moun k ap gade videyo sa, chak grenn moun k ap tande m la, pa fon pa. Chita lakay nou. E si w gen yon fanmi w ki motive pou l ale, pa kite l ale. Pase ban m di n an verite, anndan manifestasyon sa ap gen tout moun ladan l. Imajine n, yon payen anndan manifestasyon al ensilte yon polisye, polisye a tire gaz, polisye a tire bal. Yon kretyen tonbe l mouri. Mesye, Jezi ap jije nou. Al fè pèp la pran gaz. Di se n ap defann konstitisyon. N ap defann pòch nou. N ap defann afè pa nou. Epi n ap mete konstitisyon ladan l. Depi kilè sektè pwotestan te konn leve kanpe konsa? Gade byen pou n wè. Nan eleksyon ki gen pou vini an, ou pral wè kiyès nou pral sipòte. Moun ki ba n lajan, moun ki ba l dèlko pou legliz nou. Lè sa politisyen yo, yo konn pwen fèb nou. Yo vin legliz la, yo ba n kèk grenn chèz. Yo vin legliz la, yo ba nou yon vye grenn dèlko. Yo vin legliz la, yo fè nou pwomès. Epi nou di pèp la al vote moun sa yo. Epoutan, yon òm de Dye, nou minimize l. M ap di chak grenn moun ki gen chans gade videyo sa, pataje l nan tout gwoup. Abòne avèk chanèl sa tou. Pataje l nan gwoup ou kapab pou tout moun ka rive resezi yo. Paske mesye, se ase. Bondye ap revòlte kont nou. Malè avèti, pa tiye kokobe. Bondye beni n. Bon konba dan le Senyè. Tout kretyen chita lakay nou, pa fon pa. Bondye beni n.